Animal domestik yo ki jwe yon gwo wòl enpòtan nan lavi kotidyèn nou. Lè nou pran le ka de chyen, chat, lapen, jako, etc. Kòm nou konnen, chyen se yon animal ki trè afektye e an menm tan ki trè sansib, ki gen yon sans de l'humour entans lakay li. Nan peyi nou, yo pa bay bèt sa yo enpòtans. Anpil fwa gen moun konn ap tire wòch dèyè yo lè yo wè yo nan lari. Ebyen jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou kote nou vin pale w de 5 chyen ki pi entelijan nan mond lan. Avan nou kòmanse, n ap swete w abòne avèk chanèl nou an si w pa t ko fè sa e aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate youn nan pwochèn videyo nou yo. An senkyèm pozisyon nou gen Doberman. Li se yon chyen ki trè sansib e an menm tan li se yon bon pwotektè. Doberman se yon ras chyen nan ane 1870. Yo te itilize chyen sa a prensipalman kòm chyen de gad ou chyen de polis. Doberman yo se yon ras chyen ki gen yon dwòl tanperaman e ki trè fidèl an menm tan. Doberman yo trè entelijan, aktif, obeyisan, enèjik, lwayal. Kràn chyen sa a tipikman lipoyid. Tèm lipoyid la sinifi ke tèt chyen an karakterize pa yon fòm piramid orizontal avèk mizo alonje e etwa. Chyen sa a viv 10 a 13 lane. Tay mal yon chyen Doberman mezire anviwon 66 a 72 santimèt, tandike tay yon femèl mezire anviwon 61 a 68 santimèt. Pwa yon Doberman mal adilt peze anviwon 40 a 45 kilogram. Pwa yon Doberman femèl adilt peze anviwon 32 a 35 kilogram. Doberman ne an 1870, ann Almay. Li te kreye pa yon pèseptè denpo ki te swete posede yon chen pou defann li nan enterè l nan aktivite pwofesyonèl li. Pri yon Doberman adilt varye selon laj li, tay li, sa depan de koulè l tou, antre 800 a 1300 ewo pou yon Doberman alman. Èske ou pa ta renmen gen youn nan ras chyen sa? An katriyèm pozisyon, nou gen Le Golden Retriever. Se yon chyen admirab, yon bon chyen de konpayi, li se yon chyen de gid e ki trè atachan avèk mèt li, ki rann li fasil pou edike. Se youn nan ras chyen ki pi popilè nan mond lan depi nan lane 1990 a nos jours. Li gen yon fòm tèt kare, chyen Golden Retriever ou senp chyen Golden. Se yon ras chyen de Grand Bretay. Li se yon chyen ki posede yon tay mwayèn e li posede anpil pwal. Li se yon chyen oubyen li se yon chyen ki dign de konfyans, entelijan, janti, amikal e fyab. Femèl chyen de Golden Retriever adilt peze anviwon 25 a 32 kilogram. Mal adilt yo peze anviwon 30 a 34 kilogram. Femèl chyen de Golden Retriever mezire anviwon 51 a 56 santimèt. Mal yo mezire anviwon 56 a 61 santimèt, men se adilt yo. Atanske chyen sa a se yon bon chyen e ki trè saj, entelijan, li pa yon chyen ki jape anpil e li pa agresif. Li pa yon chyen natirèlman de gad. Ou pa dwe konte sou chyen sa a, ou pa dwe konte sou chyen sa a tankou Golden Retriever pou yon chyen de gad. Pri yon Golden varye selon orijin li, sèks li, laj li e fason ke li menm li an bòn sante. Yo estime pri yon Golden mal anviwon 950 ewo, soti nan pi piti pou rive nan gwo, yo estime pri yon Golden 700 ewo a 1700 ewo. Yon Golden Retriever viv antre 10 a 12 lane. Èske ou pa ta renmen gen yon chyen konsa? Di nou nan espas kòmantè a. Twazyèm pozisyon, nou gen Bèje Alman. Fransè yo vrèman apresye ras chyen sa a. Byen petèt paske li se yon chyen fasil pou edike. Se youn nan chyen sa a, se yon bon chyen de konpayi e de konfyans. Bèje Alman ki se yon chyen ki pa malad fasil, li trè an bòn sante, li trè kosto. Maladi chyen sa a konn gen pafwa ki jenerativ, dilatasyon, retounman de lestomak. Orijin chyen sa a. Yo te itilize de ras chyen pou yo te ka bay nesans avèk bèje alman an. Yo te itilize le ras bèje de Württemberg e le bèje de Thoren. Estanda sa estrateji sa yo te mete an plas an 1899 pa yon kaptenn alman. Yo te ogmante ras chyen sa a au début du Seconde Guerre mondiale. Pwal chen sa kout, pafwa long. Bèje alman fasil pou yo viv e yo edike trè byen e trè fasil. Li se yon chen ki plen enèji, ki bezwen sòti plizyè fwa pa jou. Yo estime pri yon bèje alman antre 600 ewo a 1200 ewo. Bèje alman mal peze anviwon 30 a 40 kilogram. Yon bèje alman femèl adilt peze antre 32 a 42 kilogram. Esperans de vi yon bèje alman ki se 9 a 13 lane. Si w ta vle edike yon bèje alman, w ap peye 800 ewo pou yon bon edikasyon. Pri yon bèje alman varye selon fonksyon, orijin li, laj li. Sa depan. Fò w ta peye antre 900 ewo a 1000 ewo pou yon chen byen edike. Pri ki pi wo pou achte yon bèje alman ki se 2000 ewo. Yo estime tay yon bèje alman mal adilt ki se 55 santimèt a 60 santimèt. Yon bèje alman femèl adilt, yo estime l a 60 a 65 santimèt. Èske ou pa ta renmen gen yon chen konsa, yon bèje alman? An dezyèm pozisyon, nou gen kanich. Li pa sèlman yon toutou pou timoun, li se yon chen patikilyèman ki vrèman entelijan. Li trè kirye pou li aprann nouvo bagay. E li se yon chen ki trè popilè an Frans. Anpil moun renmen fòm figi l paske li trè bèl e minyon. Li trè dou, emab e trè amikal pou li jwe ak tout moun. Li kapab viv nan yon fanmi san pwoblèm ak kondisyon fòk ou toujou al fè ti pwomnad avè l. Li se yon chen ki vrèman robis, li gen yon fòm kò ki vrèman bèl. Esperans de vi yon kanich yo estime a 19 lane. Gen 4 tip de kanich. Ou kapab diferansye yo pa rapò a nivo tay yo. Le caniche toy, le caniche nain, le caniche moyen, le caniche royal. Orijin chen sa, se yon chen fransè ki desan du barbet, ki se yon chien de chasse et de loup. Orijin chyen de Barbè a ki vrèman enteresan. Anpil moun di li te fè premye aparisyon l ann Afrik, anpil moun di li te fè premye aparisyon l ann Ewop santral. Bon, brèf. Èske ou pa ta renmen gen youn nan ras chen sa a? Nou gen Border Collie. Selon klasman etabli pa sikològ kanadyen an ki se Stanley Cohen, ras chen Border Collie a se ras chen ki pi entelijan nan mond dè chen an. Se yon ras chen ki fè anpil aktivite e ki renmen fè anpil aktivite tankou siveye mouton, eksetera. Border Collie yo vrèman gen yon sans enstenktif lakay yo. Yo gen yon kapasite pou yo resanti tristès e jwa. Li trè kouraje ni sou le plan entèlektyèl ni sou fizik. Aktyèlman, ou retwouve chen sa a an premye pozisyon nan lis chen ki pi entelijan nan mond dè chen an. Li se yon chen natirèlman ki elegan e trè amikal, li dosil e li aktif. Pwal Border Collie yo pa twò long, fen, lis e ki vrèman bèl. Border Collie yo pa gen yon gran tay. Fòm tèt Border Collie yo kare, peyi dorijin chen sa ki se Lagrann Bretay. Chen de travay e entelijan, li kolabore avèk moun ki nan antouraj li, li konprann trè rapid kisa li dwe fè ak kisa li pa dwe fè. Jape pou li jape pou li debarase w de lòt chen ki stipid nan alantou li, l ap fè li san ezite. Pri yon Border Collie antre 800 ewo a 1200 ewo. Ou ka di chen sa, ou ka di chyen de bèje pou orijinalite paske li konfòme l byen avèk bèt sa ki rele mouton. Border Collie yo se ras chen ki renmen jwe e sitou yo konn naje byen ki pap ezite plonje dèyè yon bato pou l swiv li. Lis bagay chen sa renmen ki se vyann kri, legim, diri, pwa. Mèsi avèk ou menm ki gade video a jiska la fen. Si w renmen ide a pa neglije ba nou yon like epi wap wè nou nan yon pwochèn video. Babay tout moun a la pwochèn.